Kote w sot la, Ansa? Bò zanmi m nan m soti dèyè a wi. Kounye a w ap mache? Ki bò m ap mache a? Bò zanmi m nan m rive dèyè a la, m ap mache pou sa? Talè la zanmi ap gade w chak jou ou nan zanmi, e m pale w pou zanmi sa. Bon, kòm m wè poko gen anyen maten an, w ap jwenn yon ti bagay sou tab la. Pran l pou w fè manje, e m ap vini. Paske m pral kot mennaj mwen la, gen bagay pou m jere. Ou gen mennaj ou pa vle pou moun gen mennaj. Kisa? M p ap koupe w sou tèt. Sèlman bat m pa fout koupe tèt ou tande. Sèlman oke. Shit. Adje. Men mwen ap pase yon vye kote tou pa bon. Se pa pou dat m ap tann King Frajil. Li gen bagay nan men m, mwen m pa gen anyen nan men m. Ti gason sa gen yon defo. M ap tann li pa pou dat li pa janm ka tounen. Mwen m pa ka nan bagay, se pa pou dat w ap tann ti gason li pa janm ka vini menm. Gade, gade kounya l ap parèt, ou pa wè. Bon pou dat m ap tann ou la, mwen m jis kote. Ou gentan fè move san? Adje, m pè wi. Kòman? M anfòm. Ban m fè ti sa bò kote w. Ti sa m. M pè wi. Kote w te ye pou dat sa? E, a sè m nan menn, ou konnen sè m nan, e, m leve maten an m pa wè l. Kiyès nan sè? E, Ansara, m sezi. Ti pi piti a, ti sexy a? Wi. Epi lè sa m tande kay tay kot zanmi, bagay. Bon, l ap mache. Epi yon bagay m te bezwen w tou pou m di w, sa fè m vin kote w la. E, ou konnen manman m mouri, pa vre, papa m mouri. Se sèl mwen menm Ansara ki la. Nou pa gen pyès fanmi la. Sa l genyen menm? E pa anyen l genyen. Men sa m te vle fè, m te vle tankou fè yon relasyon pou li paske gen anpil moun ki di m li bèl timoun se vre. Paske men chak jou se mwen k ap ba l manje, li m pa nan travay menn. Lè bagay la di mwen, fò m jere l, fò m jere l. Konn se timoun li, li pa lekòl? Li lekòl wi men yon lè konsa lè paske gen anpil moun. Kounya m te vle fè yon relasyon pou li paske gon patnè. Kòman pou fè relasyon pou li a King Frajil? Tande sa m ap di w la non bebe. Gon patnè. Patnè a gen lajan. Tèt ou cho. Sispèk patnè a ap renmen l menn. Sispèk patnè a ap renmen l. Patnè sa, se li menm m pral fè l renmen avè l pou m ka. Wè, tande m chouchou, e pa ou menm ki pou fè chwa pou moun nan tande, li menm ki konn tèt li, ki konn kè l, l ap fè chwa pa l, men se pa ou menm ki pou fè chwa pou moun nan, li p ap janm dakò chwa. Men, ok, si l al fè yon vye chwa, e mwen l ap mete nan tenten wi, bebe, fò w konnen. Non, se chita, pale avè l, ba l konsèy. E pa ou menm ki pou ap fè chwa pou li pou di men sa k ap bon, men sa. Li poko gen chwa a deside mwen pou deside pou li bebe. Se la ou pa konprann nan, li poko gen ase aj pou li deside. Kote w la tèt ou di m mèt di w nenpòt bagay ou toujou ap di m paw. Ok, stop sou sa. M pa vle w antre nan bagay sa. Piga w di se wont m fò non, men bagay sa kite l m ap jere sa. Paske imajine w, mwen k ap redi ba l manje, ba l bwè, si l jwenn yon moun k ap ede l, li pa pi bon pou li? M pa t ap, sè m ye, m pa t ap janm ba l yon move moun. Hein? Ok, gen lòt bagay pou n pale, ann poze sou bagay sa paske bagay fanmi ret fanmi. E apre sa ou manje deja? Wi, wi, m fè sa. Men ou mete m chita la twòp, m ap tann ou pa pou dat. Eskize bebe, eskize. Men piga di ou manje sa yo poko manje non menn. Si w poko manje di m sa m ba w kòb. Paske m pa vle w soufri menm. E kòman manmi an ye? E papi a? Li bèl. Ah, pa mete sa m wè w vin bèl wi menn. Kèt, mwen madanm mwen vin bèl. Yo men ou konnen a chak fwa men ou fè m renmen w plis paske yo ou fè anpil sakrifis pou lanmou nou menn. Se konsa m ta vle pou sè m nan goumen nan vi. Konprann? Wi, e pa ou menm ki fè chwa pa w, e pa mwen menm ki fè chwa pa m, epi kite l la fè chwa pa l tou. Men si, men paske m ka deside. Men li poko gen yon laj pou l deside bebe. Se sa pou wè a. Li gran timoun, imajine w. Men, li pa nan menm laj avè m? Ya. Epi, sa w ap di konsa? Men bebe, yo, m ap panse sou sa. M ap panse. Paske fò m ba l yon ki ka ede l. W ap fè tèt ou cho pou granmesi, w ap fè chwa pou li, w ap fè sela m di w non. Men bebe pa di m non pa fè, paske m konn chwa bon menn. Kenbe degaje w. Enben fò n fè ti vire paske nou pa ka ret la paske konnen nou pa ka ret anpil konsa. Enben ok. dat m ap soufri. Mwen bezwen yon moun ki pou fè m damou. Mwen bezwen yon moun ki pou ban m lanmou. Mwen bezwen yon moun ki trè konpetan. Lanati, se pa pou dat m ap soufri. Mwen bezwen yon moun ki pou fè m damou. Mwen bezwen yon moun ki pou ban m lanmou. Wouyy, bebe, m fatige menn, ou fè m kouri twòp jodi a. Ou fè m bouke, ou wè jan m sou. Kèt, ou pran tout mwen menm nèt jodi a, wi. Ou wè lè w pap jwenn mwen ankò? Piga w fache sèlman. Lè m ap fè kisa? Lè w pa jwenn mwen ankò, piga w fache. Paske pa chak jou m ap ka jwenn. Non bebe, e pa sa boo, ou konnen pa konnen m pou ou? Ah bebe, pa Se sa w vle di. Bon, ou konnen m pou ou. M pa renmen lè w fè jalou konsa non. Ou konnen m pou ou, m pa pou ou? Ou konnen m pou ou pa fè sa. E m di w tankou si m okipe, ben ok, lè m ta malad, ou konnen ou p ap ka jwenn mwen konsa. Pou nou jwe. Ou lè w ta malad. Ou lè. Mezanmi, ou ki bay twòp bagay sa pa bon pou ou non King Frajil. Ou m sezi. Ou konnen menm, e nou pral ale la paske nou fè twòp tan menm. M pa konn si w satisfè. Mwen m ap tann mwen wi. Mwen m satisfè menm. M jwe twòp, mwen tèlman bouke la. Bon, kounya, e, lè w rive lakay ou la, m konnen ou pral, a tout sa w pral panse toujou. Ah, ou pral panse avè l. Men baby, ou fè m damou, poukisa ou fè m damou konsa menm? Kèt. Yo, ou fè m pa wè nan lòt fanm menm, menn, sèl nan ou, sèl ou menm, m wè pou tout la. Wè m mèt fin wè w kounya. Ou konnen talè m pral panse avè w ankò. M pa konn sa k fè sa menm. Men wè, jou ta twò, m ap tire w, bebe. M ap tiye. M tou di w sa. Ah, jou ta twò. Enben w ap tiye m pou tere m. M tou di w, paske w konn li w ap fè l. M pa gen ide sa nan tèt ou menm. Mwen m pa gen ide nan tèt mwen. Ide kisa? Yo, ki ide w gen nan tèt ou? Di m, bebe, m vle w di m. Kite m wè kò. Di m. Ki ide w gen nan tèt ou? Kite m wè kò. Ok, bebe, men sa n ap fè. E, m ap fin regle bagay yo pou sè m nan, epi fò n fè yon jou pou n ka marye. Ou pa bezwen sa? Pale avè m, bebe, pale avè m menm. Paske m konnen ou pa bezwen sa, paske ou mò ou bezwen sa. Nan may mwen m gentan wè sa. An palan de sa, ou renmen maryaj? Men pa mwen, men pa paske m renmen l non, men de man moun paske m pa vle pèdi moun nan nan nenpòt ki jan. M konnen depi m marye avè w, si pou kite m, fò w dedomaje m kounya. Bon, e konsa maryaj fèt, e konsa m vle Si pou kite w, fò m dedomaje w? Wi, se konsa maryaj fèt. Èske w prè pou maryaj la? Paske m ka wè paran w, bagay, mennen moun lakay ou, tout sa. Non, avan nou planifye afè kesyon maryaj sa, manman w, ok, moun ki reprezante pou manman w la, paske manman w mouri, fò moun sa reprezante kòm manman w pou l al kot paran m, ou konnen pou yo pale, men sa m poko ka pran desizyon pou kont mwen. Enben, sa m di w, bebe, enben fò m ka wè fanmi w, paske fò yo ka rekonèt mwen, konnen m kòm mennaj ou. Paske m pa vle pèdi w, m pa vle pou yon lòt gentan fè l avan m. Pou m pèdi w bebe, paske mwen konnen m renmen w anpil li nan kè m chita. Piga e nan bouch ou sa soti non, e pa nan kè w non. Bebe, wè se sèl bouch mwen ki tap pale, gen bagay ou wè aksyon koze bebe. Gen bagay m pa tap menm bezwen fè menm, imajine w pou m ap pèdi tout tan sa pou yon moun pa renmen mwen menm. Se kè m ki renmen w bebe men se pa mwen ki renmen w an swa men se kè m, ou konprann? Ou ka konprann lanmou m gen pou ou a se yon bagay ekstraòdinè. Bon bebe, gen sipriz m sere pou ou toujou, men ou ka poko wè l, bon tout sa dèyè. Di m nan ki sipriz? Non, si sa ret sipriz bebe. Non, m ap depi kote di m sa kounya menm. Si sipriz, li pap, e si m di w sa, li pap sipriz ankò. Wè jan w swe, wè. Wè, ou fè m swe. M kouri twòp. Menm mwen m swe. Enben, n ale. Enben, n ale non. Nou se pa tout dat non. N ale. Mwen pran kè m nèt papa. Èske w kontan moman sa? Wi, m tèlman kontan. Oh, sa ki la frè? Yo, m pa tande w menm non menn. Sa k pase m wè w lage m menm. Anben nèg la wi menn. Enben sa k pase menm? Bon m gen rezon pou n pale yon bagay de detay menm. Enben m toujou la wi menn, bon w konn m toujou la pou mwen. Sa k pase? Monchè. Enben fò mennaj la ale oubyen fè l ale enben? Fè l ale. Baby, m konnen nou sot pase yon bon moman ansanm. N ap pale lè vini. Veye w. Veye w m pa ka soufri. Pa bezwen okipe w cheri. Dakò. Gen sa w konnen. Monchè, sa fè lontan m sou katye a menm. M bezwen ti mennaj. Men. Oh, la bon mwen, se yon bagay konsa, mwen sa m te bezwen pou ou menm. Pou dat ou la menm. M konnen. M konn ap kraze fanm lontan tou, wi. E sa m bezwen nan men w, fò w gon mennaj. Pa ka gen w ap kraze fanm isi, kraze fanm la, fò w gon mennaj. Sa pou w ka poze w frè m. Se sa m bezwen nan men w. Paske w konnen ou menm ki nèg katye a. Oh, se ou konnen mwen chèf zòn nan mwen. Nenpòt nèg pou bezwen yon fanm, se pa mwen pou pase. Asa li pa fè erè. E sa w ap fè? A gon ti fanm nan menm. Monchè, fanm yo prèske te mèt kounya. Paske, pifò fanm yo nèt, pifò gen mari kounya menm. Sa te konn bay kraze, sa w te ka pran bon mennaj ou, bon, pifò gen mari kounya, bon. E tann pou tann lè yon nouvo vini wi. Paske m poko gen kontwòl atè a la menm non menm. Monchè, m gon ti sekrè nan palan de sa mèt la. Ki bò wè? Ki bò wè menm? Ay, mwen k ap ba w. Ou mèt tann mwen. M wè gon ti grenn. A chak fwa m wè l ap pase tankou se sou yon gran ekran. Kèt! Enben sa se yon bèl moun menn. Yo, m ta renmen konn kiyès wi menn. E a chak fwa m ta vle kanpe l m santi m pa gen kran. Met, yo, gen, yo, poukisa ou pa t di m sa de, wè, ou konn kay mwen, wè, banm baz la kay mwen menm. Che, yo, ou fè, ou gentan fè m santi m. Bon, ou konnen, m pa vle mal monte paske m pa vle pou m mal monte lè m gade jan pwovèb la di a, m chita sou pye m ap pale mal a bèf. Yon ti seksi nwa menm. Kèt. Yo, wè, wè. Mwen renmen fanm nan twò pale de sa, wi. Men fanm sa, fò w kenbe l kòm madanm ou. Depi jan w ap di fanm nan bèl bagay, nòmal, klasik. Men fanm sa genlè w resi jwenn youn ou damou atò. Monchè, sa pi devan damou. P ap bon. Shit, yo. P ap bon. E ki fanm ki ba l rete? Monchè. Ou poko pale avè l menm? M poko pale avè l. Men, nan jou k ap vini yo la, m santi m pran twòp rezistans sou sa. M vle fè yon rive sou li. Rive sou li nòmal, plastik. Bon, m pa konnen, yo di m rele Ann Tiara menm. Ki non w di la? Ann Tiara yo di m rele. Ou resi mouri tande frè m. Sa k pase? An de talè w ap ouvè bouch ou, w ap di bagay, tout bagay sa yo, se de sè m nan w ap pale la? Sa menm. M pa t konnen monchè. Ou mouri tande frè m. Pafwa. Wè, wè, m ta swete w bagay sa w di la ou pa repete l ankò tande frè m. M dakò sa w di a. Wè baz, wè nou zanmi men sè m pa zanmi w tande frè m. Wè sa, yo, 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 misye fè m nève papa. Yo, m pa janm repete bagay sa menm ankò. Wè, retire bagay sa nan lespri w tande frè m. Ou pa bezwen nève. Wè pou sè sa, m ap touye moun, m ap leve moun tande frè m. Wè pa janm repete bagay sa ankò tande. Wè se pale m te konn pale avè w baz. Pa janm pale avè m ankò tande frè m. Ou pa byen fache monchè, ban m di w. Sè m nan menm ou renmen l dat m la avè w, se sè m nan menm ou renmen, se li ou menm ou chwazi, e se ou wè l ran w. M pa konn se sa w menm. Yo gen, menm si w pa konn se sa w, ou deja wè timoun sa pa t ka ran w. Fò chak, e mwen e moun w ap pran leve moun, yo pa, yo! Ou fè m nève papa, yo pa janm fè m bagay sa la ankò. Epi ou rele m kareman, ou fè m voye mennaj mwen ale. Yo se yon sèl bagay la, yo, frape men nan tèt ou se yon sèl bagay la papa. Pa gen pwoblèm. Yo wè nou zanmi men pa e pa devan fanmi mwen tande papa. Ou pa gen pwoblèm. Wè antouka baz m pa nan kanpe pale avè w ankò frè m. Pase ou fè bagay m menm orevwa ou pap di m menm. M pa zanmi avè w ankò. Wè devan sè m baz, devan fanmi. E pa ansanm nou ansanm non menm. Tankou konsa w ta bay gache avni sè m nan la menm. E pa ansanm nou ansanm non bòdè. Byen, moun kiyès ou ye menm? Nou pa ansanm, nou pa ansanm deja. Men ou gentan di m ou gen plan pou li. Se lò ou gentan di m ou gen plan. Non, sa pap ka fèt tande frè m. Non, ou mèt tou chanje ide. Wè chanje ide tande se sa m te ka di w. Si w pa chanje ide l ap twò ta pou ou. Nou pa gen pwoblèm. Wi ok frè. Se Pou jan m wè King frajil byen. Alò pou ti sa la misye près pou divize ansanm avèk mwen paske m di l men ki moun m renmen sou katye a ò m pa t menm konnen si se sè l li te ye. Mwen m pa t wè sa te ka yon pwoblèm wè yon moun ke w renmen, yon moun ke w trè langourez de li. Bon, Kòm lanmou an swa, se pa yon bagay ki bati yon sèl jou. Alò, menm si l fache, men m seme kanmenm, m konnen yon jou fò m rekòlte. Paske jan m renmen ti dam sa, m pa kwè m ap ka bay ligen menm. Kòm m eseye yon premye fwa, m jwenn yon move rega. Bon, kounye a sa fi a pou m jwenn, pou m wè kòman sa ka pase. That's it. M konn sa m ap fè. Konn dat sa m ap tann King Frajil pou l vin debay yo, li pa janm vin. Kon deplase w ale la epi pran l pran pòz. Oh. E pa sè King Frajil ak la mesye. M ap tou pran chans mwen jodi a. Salut choupette. Bonswa. Kòman w ye chérie? Mwen anfòm, ou menm? Mwen trè byen. An pasan, mwen se Jonathan. Sa fè de tan ke m wè w sou katye a. Wi, sou katye a mwen ye. A chak fwa ke m wè w, se kòmsi mwen wè w sou yon gran ekran. Men, jodi a m mete tout kran m deyò pou m rive sou ou. Alò m konnen sa ka etone w, men a chak fwa m wè w, mwen santi m fèmen tankou se yon wonte. Men jodi a, m santi m trè kalmate pou m wè w e kòm m konn toujou wè w. Alò, si m ta pral pran tan pou m di ke sa m santi pou ou, m santi l ap san valè. Yon moun tankou w, se yon bagay ki trè anvlope. M pa vle di l. Sa w panse? Ah bon? M pa ka di m panse anyen paske non sèlman nou se yon timoun, epi anplis, si tout fwa frè m nan ta vin nan Etazini m ap pale avè w, paske m panse ke li t ap tou fè yon bòt sou ou. Ti Toto plezi, Ti Toto plezi. Lanati, se pa pou dat m ap soufri. Mwen bezwen yon moun ki pou fè m damou. Mwen bezwen yon moun ki pou ban m lanmou.